Le 29 mars 1995, te gen yon lwa ki te pibliye nan jounal ofisyèl peyi a Le Moniteur. Se te la loi du 29 décembre 1994 portant sur la prohibition de la formation des groupes et fronts armés. Lwa sa a gen 2 viza, 3 konsideran, 3 atik. Lwa sa entèdi moun finanse kò ame ilegal. Lwa sa entèdi moun òganize kò ame ilegal. Lwa sa entèdi moun mentni an kò ame ilegal. Tout moun ki nan finansman, òganizasyon, mentyen kò ame ilegal nan peyi a ap pini konfòmeman o kòd penal ayisyen. Tout moun ki koupab nan aktivite sa yo gen yon amand ki varye ant 50 mil a 200 mil goud pou yo bay Leta ayisyen. Malerezman pou Ayiti, malgre egzistans lwa sa, kò ame ilegal boujonnen tankou djondjon nan tout ti kwen nan peyi a. Malerezman pou Ayiti, malgre egzistans lwa sa, yon bann sangwen pran plezi nan finansman òganizasyon mentyen kò ame ilegal nan peyi a. Malerezman pou Ayiti, gen yon bann moun ki ta dwe fè pwomosyon pou lwa sa, se yo menm ki toujou ap vyole lwa sa. Mwen swete yon jou, Ayiti ap genyen de dirijan vètye, pwòp, onorab, k ap ranfòse e pratike relijyezman lwa sa, pou tout Ayisyen ki serye ka rale yon souf nan peyi a.